Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou frè m sè m yo. Nou retounen ankò pou ou. E a chak fwa nou jwenn chans pou nou patisipe kèk ide ansanm avè w, e pou nou patisipe panse nou ansanm avè w, nou santi nou rejwi. Nou pa pi bon e nou pa gen konesans ke ou menm e nou pa pi bon ke ou. Men, avèk gras Jewova fè nou, nou kapab jwenn opòtinite pou Jewova itilize nou pou l kapab fè nou panse, pou nou pote bèl ide bay frè m yo, bay sè m yo. Jodi a, nou vin patisipe, vin pataje yon ti istwa ansanm avèk nou. Se te de eleman, men nèg yo se bagay e jan yo konn di nou deyò a, e dilè yo, e dilè nèg sa yo ye. Epi, pandan nèg yo, youn voye lòt la al fè dil pou li, epi lòt la, li menm, pandan l fin fè dil la, li te gen pwoblèm nan frare l, pandan l fin fè sa misye te voye l al fè a, epi kòb la nan men l, anben l gen pwoblèm nan fware l, epi pou e kòb la depanse. Pandan kòb la depanse, epi pa janm wè misye. E pandan l pa janm wè misye, epi yon lè, yon bon lè, apre yon tan konsa, li vin kwaze avèk misye. Pandan l vin kwaze avèk misye, epi l di, waw, mwen kontre avè w frè m. Moun pa vòlè m, moun pa ka blo m, mwen kontre avè w. Epi se konsa, nèg misye te fè kou a, epi nèg la kòmanse ap pale rèd avèk misye, prèske goumen. Epi se konsa misye di, frè m, tande m, ban m yon ti chans pou m pale avè w. Epi misye kòmanse tande l. Epi misye kòmanse ap rakonte l kòman kòb la te fè gate nan men l. Epi misye di, m pa gen pwoblèm pou m retravay avè w ankò, pou m peye w jan w vle a. M kapab travay avè w pou m repeye w, mwen m ap remèt ou kòb ou. E si w pa vle m travay avè w, m ap pral lakay mwen avè w, m ap montre w fanmi m, epi w ap wè kay mwen, epi m ap toujou travay pou m peye w. M pa gen pwoblèm. Epi se konsa misye ap pale avè l, epi lòt la ki misye te fè kou a, li kòmanse ap tande misye, epi li di misye, ok, m tande sa w di a, m pa gen pwoblèm avè w. M pa gen pwoblèm avè w. Men sèlman, mwen vle pou senserite pou w peye m. Misye di m, wi, mwen m ap peye w. Enben, se konsa, nèg yo kolabore yo, nèg yo met tèt ansanm, epi nèg yo kenbe men, epi nèg yo fè wout. Y ale. Okenn pwoblèm pa pase. Ni tèt kase, ni goumen, ni anyen pa pase. Nèg yo vire, y ale ansanm. Anben, frè m, sè m yo, si nou wè istwa sa, jan de payen, jan de nèg k ap fè krim, jan de nèg k ap fè vye bagay, jan yo kapab youn konprann lòt, jan youn kapab pale a lòt pou lòt la konprann, e pou lòt la tèlman konprann, pou yo reyini yo ankò, pou yo retounen ini yo ankò. E mwen avè w ki legliz, si m fè w yon bagay, menm si m ta mande w padon, sa pa janm fini nan tèt ou, sa pa janm etire nan tèt ou. E sa ou p ap janm p ap renonmen sa m te fè w la. An nou kite sa frè m sè m yo, paske Labib di youn renmen lòt, youn konprann lòt, youn padone lòt, youn gen respè pou lòt. Si w kwè m manti sa m di w la, ale nan Efezyen 4, vèsè 31 a 32. W a ban m repons. W a ban m repons yon lè konsa. Ke Bondye beni nou, ke Bondye akonpanye nou.